sinema, ebyen vin pran plezi w avèk staff Anlè Nèt Production k ap prezante nou bèl fim sa ki rele L'acte de mon père. Sa se zak papa m. Mezanmi, istwa sa twò trajik. Vin gad kijan yon papa touye pwòp pitit li pa anbisyon. Ou ka travay li di. Ha ha, bèl gason, bèl gason, sou tèt, sou tèt, wi. Papa, m vin la. Elimine sa ban mwen sou de ti chèz. Ou pa wè, ou pa tande, ou di travay, gad kòman papa mechan. Pa etone w, misye si tèlman mechan, li vin devni yon pwofesyon pou li. Ban m pitit la, ban m pitit la. Ann ale, ann ale, ann ale tande. Dayè m pa menm bezwen moun wè m. Paske li konn abitye jete timoun tou vivan. Vin non menm nan. E pou mwen la. Oh, touye pitit mwen an. Ezabi. Kòman pitit ou a konpè? Ou gen kè w ap di w touye pitit ou a konpè? Se mwen menm wi, mwen menm, mwen menm ki te jete l paske nan moman m pa t gen kòb. Ebyen jodi a, gad sa k rive l. Li lage tout moun nan tristès. Se konsa ti pitit la rive pèdi lavi l wi. Sa se zak yon papa mechan. Kisa m wi konpè? Ou menm ki ta renmen gade fim sa, ale sou YouTube, tape Anlè Nèt Production. Oubyen rele nan 39 22 12 16 si ou ta bezwen yon CD oubyen plis enfòmasyon. Mèsi, m ap tann tout moun abòne. Pa bliye peze ti klòch la pou notifikasyon paske n gen anpil bagay k ap vini.